bèt sa. E nou di bonswa nan lè sa, e kòman nou ye? Lè fanatik. E nou konnen tanzantan nou toujou gon ti bagay e ekstwòdinè, yon ti bagay trè enpòtan. Osea, sa k ap di a li gen dwa pa enpòtan, men moun nan gen dwa pa enpòtan, men sa k ap di a li enpòtan. E kòman nou ye, kòman nou ye, sa k ap fèt, kòman aktivite nou ye, èske nou anfòm sou tout fòm? Bèl byen, se sa ke nou bezwen, reyalite, bon. 14 fevriye, 14 fevriye, demen si Dye ve, ki se donk fèt lanmou nan peyi lakay, nan peyi lòt kote, tout kote, egzatèman, se kote tout moun renmen. Bon. E nou ta sipoze ke kote tout moun ap pral byen pase, a mennaj yo, sa k pral sòti, m espere pou pa ta gen bouch pa gou depi aswa. Depi aswa a, nou pa ta bezwen pou pa ta gen bouch pa gou, padon. Nou ta bezwen pou tout bagay soti anfòm, demen si Dye ve, pou tout moun al diflouta ti espas yo, pou y al byen pase, yeah, al byen pase, byen pase, epi yon moun ki gen ti mennaj li, mache avè l, vire avè l, fè kè l kontan, menm si w pa gen kòb pou ba li, pwomennen avè l, fè kè l kontan, mache avè l, menm si w te prezante l yon sèl grenn sirèt nan okazyon an, mezanmi, sa ap bèl pou li, l ap fè kè l plezi. Oke, pa joure avè l. Si toutfwa ke ou wè l te ka vle fè chòk avè w pandan nan jou sa ke w pa gen mwayen pou ta ba li yon bagay, pou ta ka ba li yon bagay. Se egzakteman reyalite. Pran pasyans avè l, fè kè l kontan. Malgre w konnen fanm nan se yon bèt ki tèlman, se tankou timoun li tounen ti bebe. Li mande pasyans. Kolabore avè l, pale avè l, fè kè l kontan. Sof ke dèfwa malgre yo gen dwa pa ka eseye konprann sa k ap di. Men fanm mande pasyans. Lanmou an adapte nan kè fanm nan, nan ou menm gason an osi, men fòk nou gen sa k rele pasyans avèk anpil senserite epi pou n twouve reyalite. Demen si Dye ve se yon bèl jou pou tout moun ki damou, ou menm ki gen yon fanm lakay ou, pa fè l fache. Ou gen dwa pa gen kòb, men fè ti sòti avè l, mete ti rad li sou li, sòti avè l. Si l pa vle sòti, pa fòse l. Men yon sèl bagay, demontre l, si l di w li p ap chita, demontre l ke ou te ka vle avè l nan okazyon an, ou te ka vle patisipe avè l nan okazyon an. Malgre nou pa gen kòb soti avè yo, achte mèt yon grenn sirèt ou achte ba moun sa, depi l gen sa, li konn sa k rele lanmou, li konn sa k rele renmen, l ap adapte ansanm avè w. Men m konnen gen anpil ladan yo tou ki gen yon bagay ki rele lajan nan men, bonda retatè. En casos que, eskize m si m di sa, paske lajan nan men bonda retatè, vrèman, gen anpil nan lanmou an, se konsa yo achte lanmou an, lajan nan men bonda retatè, mezanmi. Si toutfwa ou pa gen lanmou, bon, ou gen dwa pa gen kòb, bon, bonda p ap ret atè. Ou gen dwa gen kòb ke ou pa ka achte yon lanmou. Ou gen dwa gen lanmou, ou pa gen kòb, mezanmi. Sa di ke ann kreye fason pou n kreye e tout reyaksyon sa yo. Se byen. Se yon bagay k ap trè bèl, bon. Lè yo wè de moun ap viv ansanm ak pasyans. Moun ki damou avè w, ki pran pasyans avè w, ou ba l yon grenn bag. Ok, ou ba l yon grenn bag. Nan gran jou sa a, pwomèt li, pèmèt li, pale avè l. Fè l konnen la, epi pou demen si Dye ve, nou gen dwa pa gen jodi, demen si Dye ve anfòm. N ap jere. Men si l kite w, pa kite moun pou moun, se sa yo di. Peze moun met moun, menm si zo ap kase, peze moun met moun, bon. Pa kite moun pou moun. Moun nan se moun pa w li ye. Konprann li, pale avè l, epi l ap ka eseye tande w. Se byen, Demen si Dye vle, 14 fevriye, kote tout moun pral renmen, pral mache nan lari, yo pral bwè ti bagay yo, ti krèm yo, ok? Ou menm ki pa jwenn yon chans pou deplase, pa pèmèt ki konnen ke lemond lou sou zepòl ou. Non, pa janm fè sa. Bondye toujou renmen w nan okazyon an, sof ke depi w gen lavi, w ap gen espwa kantmenm. Si m pale ou kapab tande, men si w koute wa va konprann. Mezanmi m renmen nou tout. E yon ti konsèy mwen pote pou nou, ou menm ki renmen ti konsèy sa, ki pa renmen mari w pou kòb, ou renmen l pou lanmou w. Paske yo pa di nou demen si Dye vle se yon fèt lanmou, se yon fèt k ap achte, se fèt kòb k ap achte, men se yon fèt lanmou. Ou menm ki renmen mari w, mari w ki renmen madanm ou, Kite yon abòne, like, yon kòmantè si w renmen sa k ap fèt la. Atis Wilson Flow toujou la pou l pote ti bagay pou nou. Piga nou di m nou nan diskisyon nan gran jou sa a, bon, e malgre atis la li menm li toujou pou kò l, se bon, se yon bagay ki trè ekstwòdinè, lefè ke Bondye rann ou pou kò w, ou di l mèsi. Paske pa gen anyen ki gen chalè sanzavwa ke Bondye pa travay nan ou menm. M espere ke nou ka anfòm, ke nou ka konprann sa k ap di an, se yon bèl reyalite, yon reyaksyon ke n ap jwenn rezilta kantmenm, avèk pasyans, n ap dekouvri trip fomi. Se byen, se yon bèl bagay ke mezanmi nou ta ka dwe fè, ok. Bèl sa. Mwen renmen nou tout. I love you.